Bonswa tout manm chèv, bonswa tout manm chèv, kouman nou ye? Nou di tout konsèy egzekitif lan, tout konsèy d'administrasyon an, tout chaje de misyon yo, tout manm nwayo yo, nou di w bòn ane 2021. Alò, n ap di w ke nou fyè de ou antanke manm chèv, antanke dirijan chèv. Nou kwè ke sipò w ke w te pote pou chèv pou ane 2020 an, li te trè siyifikatif. E tan ke w te bay pou òganizasyon an, lanmou ke w gen pou òganizasyon an an jeneral, e mwayen ke w genyen, ke w te mete a la dispozisyon òganizasyon an, ebyen, yo te trè itil pou òganizasyon an. Nou p ap sispann remèsye w. Nou p ap sispann konsidere tout sa w fè yo. Nou p ap sispann ba yo valè. Nou kwè ke san èd ou yo, san sipò w yo, san konesans ou ke w te mete a la dispozisyon chèv pou ane 2020 an, chèv pa t ap ka sa l ye a. Men, nou kwè ke lanmou ke w gen pou chèv te pèmèt ou te fè anpil sakrifis pou pèmèt chèv li menm li te rete kanpe sou de pye li. Ebyen, nou p ap sispann remèsye w pou sa. Mwen toujou di li, wi mwen se prezidan chèv, men pou kont mwen m pa ka fè chèv mache. Òganizasyon an bezwen nou tout. E se nou tout ki pou fè l mache. Enben, n ap di w, ane 2021 k ap vini an, chèv toujou konte sou ou, toujou konte sou fòs ou, toujou konte sou savwa w, sou avwa w. E nou kwè ke si ou dispoze mete ni savwa w, ni avwa w pou chèv, enben, yon jou, w ap gade, w ap wè, chèv ap pran zèl pou l vole, piske nou anndan chèv, se fanm ak gason vanyan, se fanm ak gason konsekan, e se moun ki yo menm santi yo gen moun sou yo, e se moun ki gen lanmou pou pwochen yo, se moun ki yo menm lè yo santi pwochen yo an difikilte, se yo ki an difikilte, ebyen se sa k fè ke w pran inisyativ sa a pou mete savwa w, avwa w a la dispozisyon chèv. Ebyen, tout manm konsèy egzekitif la, an jeneral, pou nou tout, nou konnen chèv renmen nou, e nou konnen ou renmen chèv tou. Piske chèv se nou, nou se chèv. E n ap di ke avèk tout kamarad konsèy egzekitif la pou ane 2021 an, nou pral makònen fòs nou davantaj pou nou travay plis, pou nou travay pi sere, pou nou pote chèv pi wo. Konsèy d'administrasyon an, nou fyè de ou. Nou konnen ke gen anpil bagay ki pa rive fèt, men se estrikti yo ki poko an plas ki fè yo pa rive fèt, ki fè nou poko ka wè ak efikasite konsèy d'administrasyon an. Men osito ta gen tout estrikti yo an plas, enben, lè sa a, tout moun ki anndan konsèy la, w ap wè tout moun o travay, piske mwen estime chak moun ki okipe yon fonksyon anndan konsèy la, yo gen kapasite, yo gen angouman, yo gen volonte pou yo travay pou avansman chèv. Enben, nou di w ankò, bwavo pou kouraj ou, pou tout detèminasyon w ke w te mete a la dispozisyon chèv pou ane 2020 an. Ane 2021 ap vini, enben, nou pral sere fòs nou plis toujou pou ke nou avanse. Chaje de misyon yo. E nou menm nou pa gen pri. Travay nou pa gen pri. E nou di l deja, e n ap toujou repete l, e san ipokrizi, se ou, antanke chaje de misyon, se ou ki fòs chèv. Paske se ou k ap fè travay de teren an. San travay de teren an, chèv se anlè l t ap rete, se de non l t ap egziste. Men, ateri sou le teren, li pa t ap fasil piske konsèy egzekitif la, konsèy d'administrasyon an, se pa yo ki sou teren an. Men se ou antanke chaje de misyon, ansanm avèk nwayo ke w gen ansanm avè w la ki sou teren an. Nou konn fòs ou, nou konn valè w. Petèt ou kab poko santi si nou menm antanke dirijan chèv nan pi wo nivo, nou ba w tout valè ke w merite. Piske chèv poko genyen mwayen nan men li, jisteman, pou l fè w santi kisa w vo pou òganizasyon an. Men nou kwè ke travay ke w ap travay la, ou p ap travay an ven. Non sèlman w ap toujou satisfè de sa nou rele benefis enterè kolektif la, men tou yon jou, ou mèt si e sèten, enterè endividyèl ou a, w ap jwenn li. Piske n ap batay pou sa. Ebyen, n ap mande pou nou tout toujou rete sere pou nou fè travay la, bay tèt nou plis detèminasyon pou nou avanse e ann mete plis angouman pou nou fè travay la, pou nou motive lòt moun yo. Nou konnen lè w sou teren an, nou konnen ki difikilte ke w travèse. Piske anpil fwa travay ke w ap fè a, moun w ap fè travay pou li, w ap fè travay la pou li a, li konn pa menm konprann ou. Ou menm k ap sakrifye vi w, k ap retire 10 dola, 50 goud nan pòch ou, ki te ka sèvi pitit ou, madanm ou, frè w, sè w, manman w, papa w, men ou di, fò m retire 50 goud sa a, fò m retire dola sa a nan sa Bondye ban mwen pou m ede sa k pa kapab yo. Dèfwa yo pa menm konn valè sa w ap fè a. Men se ou k konnen valè a, ki sa l vo. Benediksyon an, nou si e sèten ke w ap jwenn li. Ebyen, pa koute difikilte ke w kwaze atravè moun ke w ap travay pou li a, pou fè w neglije sou volonte ke w ta dwe genyen pou fè travay la avanse. Okontrè, mete plis angouman nan ou menm pou pèmèt nou avanse. Piske nou di, si nou pa fè travay la, ebyen demen ka pi mal, piske Travay ke n ap fè a, se yon travay sosyal li ye. Se yon travay n ap ede moun ki pa kapab. Enben, a chak fwa genyen yon grenn moun ke ou ede, demen si Dye ou pa konn konbyen lòt li menm li ka ede. Kidonk travay ou a p ap janm mouri, li p ap janm fini. Enben, ann bay tèt nou plis detèminasyon. An nou bay tèt nou plis angouman pou 2021 sa a, lè n ap fè bilan de travay nou ane pwochèn, pou nou gon bon bilan. Alò, tout kamarad ki soude ansanm avèk nou, ann rete soude. E nou genyen tout manm ki yo menm swa pa nan yon konsèy kèlkonk, ki pa nan konsèy egzekitif, ki pa nan konsèy dadministrasyon, ki pa yon chaje de misyon, ki pa yon manm nwayo, men ki se yon manm òganizasyon an, nou di w nou fyè de ou tou. Kouraj ou dabò, detèminasyon w, sa vo anpil pou òganizasyon an. Enben nou kwè ke avèk amou ke w genyen pou òganizasyon an, w ap toujou foure men nan pat la pou pèmèt nou avanse. Nou di w ankò, pa dekouraje e pa neglije, piske lòt yo bezwen sipò w pou yo menm pou yo kontinye viv. Ebyen nou di w ankò, chèv an jeneral, tout fonksyon konfondi ki anndan òganizasyon an, ann fon feso pou pèmèt nou avanse e pou nou avanse pi lwen e pou nou avanse pi byen. E gen de moun ki yo menm ki vrèman, vrèman nou konnen yo detèmine e ki la jiskobou. Men nou konnen tou, ou menm ki gen plis detèminasyon, ke se ou ki pou motive lòt yo. Pase gen sa ki pi fèb ke lòt, gen sa ki gen plis angouman ke lòt, men sa ki pi fò a, li dwe sipòte sa k pi fèb la. E se sa ki pral motive nou tout, ki pral fè nou avanse. Alò, anndan konsèy egzekitif la, n ap salye kouraj e trezoryè nou, Madam Magalie, ki se yon fanm djanm, yon fanm vanyan, e k ap goumen pou avansman òganizasyon an. N ap salye kamarad nou konseye Lémy Jean, ki li menm detèmine pou òganizasyon an avanse. Nou salye kamarad nou Edenson ki detèmine pou nou avanse. Kamarad nou Ketya ki detèmine pou nou avanse. N ap salye kamarad nou Junia ki anndan konsèy la e ki detèmine pou nou avanse. Ebyen nou konnen se nou 7 manm ki o nivo konsèy egzekitif lan, men nou konnen gen yon manm ki pa la pou rezon ke nou konnen yo, men trè byento ke nou konnen nou genyen pou nou ranplase li. Alò tout lòt 6, 5 kamarad yo ke m site ki ansanm avèk mwen an, enben ann kolabore ansanm, ann bay tèt nou plis detèminasyon pou pèmèt nou avanse. Tout konsèy dadministrasyon an ap tann travay nou, nou menm, piske se nou ki pou mete yo o travay. Chaje de misyon yo ap tann travay nou, se nou k pou mete yo o travay. Manm nwayo yo, benefisyè yo, Se nou y ap tann. Enben, ann mete nou pi pwè de lòt, ann pi sere youn ak lòt pou pèmèt travay la fèt pi byen, pou nou ka avanse pi byen. Ebyen, nou di w ankò, ane 2021 an, se yon ane de konba li ye. Enben, an nou tout mete fòs nou ansanm pou nou batay, pou nou travay, pou nou avanse. Mèsi. Bòn ane 2021. Bon konba e bon travay. Mèsi tout moun.